tanporè, mesye. Tande, tande sa misye di. Sa yo ka jwenn bout mwen. Pou tout moun k ap tande OS yo, Jimmy Danger fè vil nan bouzen, sa bouzen m abitye. Se bouzen m renmen, depi w fanm pa bouzen m pa renmen w. Ou di w fè vi w nan bouzen, depi w fanm pa bouzen w pa renmen l. Sa vle di fanm ka vòlè w di e bouzen l ye. Depi l pa bouzen w pa renmen l. E pou sa m ap pran l nan men w lan hein? Pou sa m ap pran l nan men w lan? Ou ap di oh si madanm, si èske m pale fransè, èske m pale anglè. Sa w bezwen konnen? Ou ap mennen ankèt sou mwen? Si m pale anglè? Ou bezwen konn ki lang m pale? Ahh ok. E madanm mwen k pral konnen ki lang, ki lang li ki lang pou m pale ansanm avè l? E pa w k ap mande si m pale anglè, a si m pale bagay non. E ou k ap vin pale pou madanm mwen, madanm mwen k pou pale? E pòtpawòl li ye? Ou pa pòtpawòl li? Hein? Toujou ap di moun oh, si pou m pran madanm ou, èske m fè Afrik, èske m fè Bèljik, èske m fè Japon? Hein? Eben ou menm madan Ti Lapoud w ap pran, èske ou fè ou fè Matisan? Ou fè Vilaj? Ou fè Gran Ravin? Hein? Èske w fè sa yo? Mwen pou moun pran, pou moun pran, pou moun pran madanm mwen, madan Ti Lapli, fò fè Matisan. Fò fè, fò fè Vilaj, fò fè Gran Ravin. M toujou ap di yo èske w fè Japon, èske w fè Bèljik, èske w fè bagay. Hein? Bon, m ba w defi. Fè foto 18 chanm kay la. Nèk fè foto kay la m moutre w. Nèk fè foto kay la m moutre w yon bagay. Fè foto kay la. E kontwòl li nou poko gen. Nou poko gen kontwòl li. Nou poko gen kontwòl li. On kounya ou gen chanm 11 ki chaje zam. Pandan w konnen m renmen zam. Sa fè 2 chanm ou pèdi. Sa fè 2 chanm ou pèdi. Chanm ki gen kòb la, chanm 16 la, avèk chanm ki chaje zam nan. Bon ou konnen m renmen zam. Ou pèdi tout. Ou pèdi tout wi. Ap mande si madanm mwen ki lang m pale, madanm li se bay teng. Menm mwen madanm mwen pral konnen ki lang mwen pale. Bè oh oh. Li tou pa janm di madanm mwen bouzen ankò tande. Afè w di w fè vi w nan bouzen bagay. Eben, si w fè vi w nan bouzen men madanm mwen pa bouzen, e bouzen pou w al pran. M ap pran l nan men w. Paske l pa bouzen ou p ap ka genyen l. Ou p ap ka genyen l. An an. Ki bò?